can't, man. Yo, sa w konn gen la? Mwen enève. Tande? M enève, man. M se nan telefòn. Yo, fò nou fè yon jan kanmenm wi avèk bodyguard sa. E mesye w pike m nan pa pran taksi sou mwen, man. Antouka, e sa w ap di la pa pwoblèm pa m, paske mwen menm, yon ti grenn m ap tann la. Pa bay serye w ap pale de bò, kòman w di tenten non ankò? Ti gengenn, man. E fò m fè yon jan ansanm avè l, wi. E bon, m pa konnen, m pa kwè w ret anpil tan la non. M pa kwè w ret anpil tan la non. Sa k fè sa? M pa kwè w ret anpil tan, talè m ap jwenn vizit mwen la. Antouka, fò n fè yon jan a misye, man. Kòm ou okipe jodi a, m ba w chans lan, man. Men fò w panse sou sa m di w la, tande? Fò w panse, man. Ou pa ka kite bagay yo konsa non, apa. A wi, ale non, n ap pale. Ok, man. Yes. Oh, enben ok. Donk, allez-y. Kòman w ye? Anfòm wi, cheri. Ou pot lajan an pou mwen? Oh wi, cheri. Ah, pa fè bagay konsa. Mwen ka bliye bagay konsa, mezanmi. Oh. Mèsi. E sa k pale? E ou k pale? Ok, e mwen menm? W ap jere m jodi a? Ah, cheri, ou pa menm bezwen di sa menm, ou tou konnen. M toujou respekte pwomès mwen. Ok. Ben, sa w panse? Bonsoir, et tout est bon. Jeune homme, ou ka vini pale yon moman? Ou rekonèt mwen? Mwen menm m pa rekonèt mesye a non cheri. Jeune homme, vini pale, demwazèl la p ap gentan sove. Oh, madam, pardon, m pa konnen si se madam. Madmwazèl, se pa madam, ok? Madam la p ap gentan sove, de tout fason vini pale. Sa m ap di w la enpòtan anpil. Ay! M okipe pou le moman, zanmi. Sa m ap di w la enpòtan anpil. M ta swete w deplase vin tande m, aprè sa w a tounen vin jwenn demwazèl la. Ok. Yeah, cheri, m ap tann. Ale, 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 ale. Oh, ou pa gad figi w nan miwa menm? Ou pa remake ou gen kèk bouton kòmanse ap vire nan figi w? E poukisa? M ap poze w kesyon. Èske w renmen vi w oubyen w pa renmen vi w? Paske m wè w jèn anpil. Poukisa tout bagay sa a? Poukisa? Franchman menn, olye w te chwazi fè sa, pito w te pran yon kòd menn, ou pann tèt ou, li t ap mye, ou t ap mouri pi fasil. Ee, ki kote w vle vini? Ki kote w vle vini? Vin avèk sa w vle di a dirèkteman. Bagay serye m ap di w la wi. Men pale, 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 m pa konn depi kilè mwen menm avè w nou te bon patnè konsa non. Pale. Aprè sa w gen pou al lakay ou. Kouman? Si m te nan plas, m avèk yon moun. Si m te nan plas mwen, lè m soti nan lari a, m t ap kouche m ba yon kamyon pase sou fyèl mwen pou l tou touye m monchè. Sa w ap fè a la pa bon menm non. Waw. Ou fini? M ka ale tounen kote. Poze w non, m poko fin pale avè w non. Ban m di w. Petèt ou gen dwa pa konnen. Ou aprè m sot pale ansanm avèk ou la, ou mèt al chèche yon balèn, al devan la Sent Vyèj limen l epi patnè m ou mèt priye. Se yon gwo chans wi fanmi an rankontre ansanm avèk ou la. Ou wè demwazèl sa w ansanm avèk li a la? Wi. Manzèl fè 77 maladi seksyèlman transmisib. E l gon gwo bout sida sou li. E sèl ou menm ki pa t konn bagay sa. Ou vle di m ou serye la? Ou pa. Bouton sa k anba figi w la la, e manti m ap bay? Sa k di m te gentan bagay la? Monchè, m pa zanmi w patnè m. Ou vle mouri, ou mèt fout mouri, e pa sou kont mwen. Paske m konnen e pa sou konsyans mwen li ankò, m gentan ba w enfòmasyon, m ba w li. Degaje w. Bon, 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 manzè menm li te konnen li te konsa li vin anba anba. Bon, degaje w, e pa fanm nan anndan. Ou genlè panse jalouzi m ap fè pou li. Antouka, antouka, di l. Antouka, ba l, ba l, ba l. Ap bay fanm nan nouvèl la. Ba l lanmen mwen, di l. Non papa, ale, ale. Di l pa, di l pa, di l bon. Ale pou kont ou frè. Di l manman m lopital, m al lopital, m al jwenn manman m. Kon fanm nan pa pran nan bagay sa, monchè, al rankontre fanm nan di l sa. Non, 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 se bon. Non, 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 non. Madam oubyen madmwazèl, jennonm nan vole gagè. Li sot aprann yon movèz nouvèl la, li p ap tounen ankò. Donk li voye m la pou m vin ranplase l. Sispann fè komedi la non Ken. Jennonm nan ale l p ap retounen. M pa wè pou ki rezon ou oblije fè sa. Bon, de tout fason, ou ede m debarase m de li. Se sa ki esansyèl la. Bon, m pral bezwen w pou lòt misyon ankò wi. O, m pa, padon, m pa tande w. On lòt misyon? On misyon menm jan avèk sa? Ban m raple w on bagay. Ou fè m bay manti sa pou ou, se paske w di m konsa manman w malad, ou bezwen kòb la anpil. Ou te di m misye prete on kòb nan men w tou, l pa vle remèt ou li, se sa k fè m te aksepte bay manti pou ou, men m pa travay konsa. Ou konn ki mòd misyon m ranpli deja. Ou tande sa m di w lan? Oh. M p ap fè mòd travay sa yo pou ou ankò. Kounye a, w ap fè m lamoral? Ki moralite ki gen nan sa w fè a la? Ou foure bouch ou nan relasyon moun, di w ap ede yo, epi se kòb w ap fè sou yo. Non, non, pa di sa. Ou wè sa m ap fè a la, ou konn sa k fè m fè l? Se paske gason avèk fi, youn pa respekte lòt nan kesyon santiman. Youn ap bay lòt manti, y ap fè, y ap itilize twonpri, youn kont lòt. Se sa k fè mwen entèveni pou m pwoteje sa ki pi fèb yo, pati ki pi fèb yo. Dakò? Ou fini? Donk, pa m nan pa gen okenn manti ladan l, kontrèman a sa w ap fè a ou menm. Bravo le chevalier. Donc tu n'as pas besoin de ton argent. Wi, m bezwen lajan, men m pa bezwen lajan sal nan jan ke w ap fè l la ou menm. Tanpi pou ou. Lajan konn sal? Ebyen, lè w deside fè lòt misyon an, wa rele m. Non, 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 fò w peye m, paske se pa misyon sa m konn fè. Ey, ale! Ey, tu m'écoutes? M konn sa m pral fè. Ouais, je sais ce que je vais faire. Ah, ou menm ankò? Ah, pa nou, monchè. Men bon, ou mete m nan strès, se nòmal. Mwen mete w relax, monchè. Wi. Ou relax? Pale, m ap tande w. Ou konnen sa m sot di w talè a la, de demwazèl la? Bon, e kijan ou te mete m la? M te tande wi. Ah, ou pa bezwen kòmsi reflechi a sa twòp non. Sa k pase? Paske se yon manti m t ap ba ou. Wè, w ap fè yon moun kraze tande. Yo serye, manti m t ap ba ou. Ou fè m rate grenn sa? Ou ap fè yon moun kraze dan w. Oh la bon tande bon wi men. Misye bliye biyè. Chaje. E nèg sa yo damou yo fou. Yo, di w bagay. Pou lè w pa gen kòb, ou sot a yon fanm, ou achte yon twofe glas ba li. Flè fè tchatcha. Ki jan polisye ye? Oh! Sa move. Sa move, man. Oh oh! Gade tenten mesye. Manti, sa pa pase ditou. Kòmsi misye ta gentan bo sou fanm sa la? Ebyen misye gon bagay sou li monchè. Le ou la la fason oblije kraze sa kanmenm. Sa pa pase ditou. Map kraze relasyon sa kanmenm. Oh! Nou lakay frè m. Kòm ou te presipite sou manzè. Wè fason manzè t ap defile la? Si w pa t gentan al anba ansanm avè l, m konseye w pa al anyen ditou. Ou konn poukisa? Ou se yon jèn gason. Manzè malad menn. Manzè gen sida. Manzè gen sida. M pa gen lontan depi m jwenn yon nouvèl konsa. Yon konplo? Tann mwen la, tann mwen. Tann mwen. Konn sa sa ye? Ou toujou ap jwe monchè. Gade byen, gade byen. Sa se yon tès sida. Epi, doubleman pwoteje. Mesi. Shit, man. Tout moun ki ta renmen swiv seri Bodyguard Special yo, n ap envite yo. J'aime paj Creole Magazine nan sou Facebook, abòne nou sou YouTube. Si w ta renmen gen plis enfòmasyon toujou, vizite sit wèb Creole Magazine nan ki se www.creolemagazine.com pou w rete konekte ansanm avèk nou e pou w kapab wè bèl videyo funny ki atis yo ap lage pou nou. N ap ret tann ou, vizite paj la epi pataje l.